Kòman nou ye? Challenge pa m lan jodi an se pou m di nou mesye ayisyen m yo sispann leve men sou fanm, sispann bat fanm mesye. Nou konprann? Paske n gen move abitid sa nan nou, e nou mèt pati mesye nou wè kijan lòt peyi sèvi, nou toujou kenbe menm koutim nou gen Ayiti an ki se bat fanm. Mesye non a la vyolans. Non a la vyolans sou fanm mesye. Alò, m panse ke nou chak nou dwe kontribiye nan edikasyon sosyete pa nou an. Mwen menm, mwen kontribiye nan sans sa, pou m di nou, ann sispann bat fanm, nèg ayisyen m yo, ann sispann bat fanm. Sitou nèg ki nan Chili. M konn anpil nan nou, n ap kritike moun ki pa vle achte rad met sou yo, n ap kritike moun ki pa vle met pafen sou yo, nou rele yo moun sal. Men m ap di nou tou, se pa sèl lè w pa met rad sou ou, ou pa met rad pwòp sou ou, ou pa met pafen sou ou moun sal, men depi w bat fanm tou, ou s on moun sal. Se kana w ye. Ou mèt vole byen wo, ou mèt monte avyon, pat ou ap toujou plen labou. Ebyen m ap di nou mesye, sispann bat fanm, sispann leve men sou fanm. M garanti w, nenpòt nèg ke m kwaze k ap bat yon fanm, mesye m pa bezwen konnen nan ki kondisyon m ap fè arete w nan Chili. Epi nou menm Ayiti, ann pataje mesaj la, ann fè lòt yo konnen li pa lè pou nou nan bat fanm. Non a la vyolans sou fanm, ann respekte fanm. Ok mesye, paske nou pa kana, depi n pati nou sipoze ede sa yo ki Ayiti an k pa konnen ke yo pa dwe bat fanm. Kòm Ayiti pa gen jistis, men nou konnen isi depi n bat fanm yo ka arete nou. Men ann ede moun Ayiti konnen ke yo pa sipoze bat fanm, non a la vyolans sou fanm. Epi pataje mesaj lan, fè tout moun wè l, fè moun Ayiti wè l, moun isi tou. M konnen w ap gade l tou, w ap bat madanm ou, men m ap fè w konnen, moun k ap bat fanm e moun sal ou ye tou. Ou tande? E moun sal ou ye, e kana w ye.